Gade moun bò kote w la, di se kanpe goumen l ye, ma sœur. Epi gade l avèk yon atitid, di kanpe goumen l ye, mon frère. N ap pran kou, n ap bay kou. Lapè Bondye avè w legliz. Ah, m pa tande, m pa tande. Se kanpe goumen li. Si m kretyen, fò m atann. Pral gen boulèt, pral gen flèch. Men il fallait tou ke m bloke paske Bondye ban mwen 6 zouti pou ke m kapab antre nan batay sa. Epi gade moun bò kote w la, di, ekipe pou la batay. Lapè Bondye avèk legliz. Sa k fè nou tris nan tan ke n ap viv aktyèlman, nou remake ke nou gen anpil legliz ki pa preche pawòl Bondye ankò, ki pa eksplike tèks yo, antre nan kontèks tèks lan pou pèp Bondye kapab konprann. E ou kapab obsève sa k ap fèt kounye a, se yon bann foulay pou n al dèyè views. E li vin yon danje pou limanite. Lapè Bondye avèk nou legliz. Si pou ke jèn nan kapab mache byen, fò ke m konn pawòl Bondye. Lapè Bondye avè w. Pou yon legliz ka kanpe byen, fò ke legliz sa a konn pawòl Bon. Pou relasyon an kapab kanpe byen, fòk ke gen pawòl bon. E pou m chante byen, fòk ke gen pawòl.